Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se yon plezi pou m rantre lakay nou aprè midi an, ki se 3 jen 2021. Bòn nouvèl la rantre lakay ou nan aprè midi sa a. Nou salye w nan non Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. E nou espere ke ou kòmanse mwa de jen an avèk anpil chalè, avèk anpil gras, avèk anpil benediksyon ke Senyè a fè w. Nou la egzakteman pou nou kapab reponn avèk yon kesyon, paske jodi an, pou nou menm, les Haïtiens e anpil lòt kote, e sitou an Frans, yo pran dat sa a kòm yon dat memorab oubyen relijyez. Alò, la relijyon, li ap fè pale de li gran jou sa a, 3 jen 2021. Anpil lekòl, anpil enstitisyon, pou n pa di tout, yo pran konje, pa gen travay jodi an, pou yo kapab komemore jou sa a ki se fèt Dye. Alò, anpil moun konn ap tande pale de fèt Dye, mwen menm lè m t ap leve tou piti, e paske sa k fè m di, sa k fè m mete l o pase, se paske kounye a m pa tèlman wè sa ankò. Men lè m t ap leve, peryòd sa a, m te toujou konn wè lari yo, yo bèl, byen dekore, anpil, e yo dekore lari avèk de flè atifisyèl, alò natirèl, byen antandi, de flè natirèl, bèl flè woz, yo fè de pòt dantre avèk ke palmis oubyen fèy kokoye, yo trese yo. Se bèl bagay, epi yo mete sab atè a, yo ekri de panse ki gen rapò avèk notre Dieu Tout-Puissant. Alò, si nou ap gade live sa, mwen fè nou wè imaj lanmè a, se pou montre w lanmè ki se youn nan kreyati mèveyez de Dieu. Pa bliye ke nou menm lòm se pli grand kreyati, la pli grand mèvèy ke Dieu li te kapab kreye. Men mwen vini montre nou lanmè a, epi akonpanye avèk syèl la, n ap gade lorizon. Ebyen se rezon sa ki fè se la mwen vin fè live sa, paske nou pral pale de yon fèt ki gen rapò avèk Dye, ki rele la fête de Dieu. Nou egzakteman nan yon pant ki sitiye li a Chato, n ap gade kounye a la, bò, nou sou kòt zòn Testas, se la n ap gade la pou gade jiska Gomye, Wozo, se la nou ap gade, kòt sa nou ap gade la. Donk, lanmè a, se la mer de Jérémie ke nou ap viv la kounye a. An nou ale nan live la pou nou al pale un peu de la fête Dieu. Kisa sa vle di, kisa sa ye pou ou? Jan nou te di w li a, e fèt Dye, lontan, jan yo te konn fete l, te gen anpil anplè, e te gen anpil anbyans, legliz pa t, legliz, sitou katolik te konn ouvri pòt yo pou yo kapab fè lamès. Ann al gade ki kote fèt sa soti, nan ki objektif nou vin jwenn fèt sa, ki kote egzakteman, ki moun ki vini avè li, poukisa yo fete l. Alò, se sa nou pral gade ansanm jodi a. Alò, avan tou, ban m ban nou yon vizyon de vil la ke nou ap gade de lwen. Se panorama de la ville de Jérémie ke nou ap gade de lwen la. Ban m ban nou yon ti zoom. Ok, la se la ville de Jérémie ke nou ap gade. Alò mwen garanti pou sèvitè, sèvant e fan ki deja abòne avèk paj Bòn Nouvèl la, mwen ban nou kredi ke trè byento nou genyen pou nou kapab viv kèlke zòn nan vil Jeremi e kèlke zòn tou nan vil ki andeyò de Jeremi e de zòn touristik oubyen de kote ke nou konn ap tande pale de yo, men malerezman nou pa konn wè yo paske nou gen lontan depi nou kite vil la. Mwen genyen pou mwen pote yo pou nou live, pou nou kapab dekouvri yo ansanm. Alò se vil Jeremi m t ap fè w gade la, ki vrèman Li te de lwen, petèt ou ka pa byen wè li. Ok! Alò se pa te objektif live la sa. Nou vin pale w de la fête Dieu. Ki kote fèt sa soti? Mèsi deja dèske ou ap tande nou. Mèsi dèske w ap pataje l pou fè yon lòt moun tande. Ebyen kisa fèt sa li siyifye? Ki kote l soti egzakteman? Fèt Dye, oubyen yo rele li ankò Sen Sakreman, oubyen Legliz katolik rele li Solennité du Saint Sacrement du Corps et du Sang de Christ. Alò se konsa Legliz katolik rele fèt sa a, Solennité du Saint Sacrement du Corps et du Sang du Christ. Alò se non sa a Legliz katolik bay fèt sa a. Nan laten, li siyifi Corpus, Corpus Domini, ki vle di fèt Dye, oubyen Corpus Christi, ki vle di la fête de Christ oubyen le corps de Christ. Alò se sa ke yo bay nan lang latin nan pou mo sa a ki se fèt Dye. Alò fèt sa li se yon fèt esansyèlman katolik, se yon fèt esansyèlman katolik. Li selebre le jeudi qui suit la Trinité. Lè yo pale de Trinite a, sa vle di se 60 jou apre la Pak. Sa vle di fèt sa yo fete li toujou 60 jou apre la Pak. Donk, fèt sa, poukisa yo selebre l? Se pou kapab selebre la présence réelle de Jésus-Christ dans le sacrement de l'Eucharistie. Ekaristi a se li menm nan reyalite pa nou, legliz pwotestan rele li Sent Sèn. Men katolik, li menm li se Lekaristi, lè moun nan l ap patisipe nan pran losti epi bwè diven. Yo rele Lekaristi, oubyen aksyon de gras nan orijin latin nan. Ebyen se nan peryòd sa a te gen yon pè ki te rele Pyè, alò m ap ba w non pè a, pè a te rele Pyè de Prag. Pyè de Prag li menm te santi li nan yon nesesite pou l te konnen egzakteman èske Jezikri, èske prezans Jezikri te la lòske nou reyini a la tab pou nou patisipe nan Sentsèn. Alò, pa bliye, nou nan legliz katolik. Alò, se Pierre de Prague ki t ap fè lide sa yo travay. Li te menm fè de pelerinaj, sa vle di pase de moman ap lapriyè pou mande Bondye èske prezans Jezikri li la lè nou ap patisipe nan Sentsèn nan. Ebyen, gen yon jou, sa pase an 1263, pè a t ap selebre yon mès. Pandan ke pè Pierre de Prague ap selebre yon mès, tande byen, li t ap selebre yon mès, nan moman konsekrasyon mès la, losti a ki te prepare pou yo te pran an, losti a vin pran yon koulè woz. Losti a vin woz, epi gen gout de san ki t ap tonbe sou kòporal la. Kòporal la se yon ti moso twal ki byen taye an kare yo mete pou mete sa k rele pa, kòman yo rele l, koup la. Koup ki genyen, koup ki genyen diven an ladan l lan, ebyen yo avan yo mete koup la chita sou tab la, gen yon ti nap, m kapab di l yon ti nap ki trè, ki kare, se sou li yo mete koup la, se li menm ki rele kòporèl la. Ebyen, lòske pè a li menm t ap selebre Ekaristi a, mès la, ebyen se konsa li wè gon mirak ki fèt. Losti a l transfòme, koulè a transfòme l vin woz, epi gen gout de san, pèsonn pa konn kote l ap sòti, k ap tonbe sou twal koup la. A, se la a ke pè a vin etone, pè a vin sezi, ki l wè bagay sa a pase. Ebyen se konsa, e le pap nan peryòd sa a, se te pap Urbain 4, Pap Urbain 4 li menm li vin konnen bagay la, a yo kòmanse ap reflechi kòman yo pa ka kite yon bagay konsa. Paske aprè selebrasyon an, materyèl yo t ap itilize anndan selebrasyon an, yo pran l yo pote li anndan legliz la pou yo kapab kite l kòm yon egzanplè, kòm yon moniman pou tout moun kapab konnen men kisa k te pase nan dat sa a. Ebyen se alò Pap Urbain 4 vin tonbe dakò li lanse ofisyèlman fèt sa a ki fete chak 8 septanm. Alò, li lanse ofisyèlman, sa vle di tout lemonn antye vin tonbe dakò ke Jésus-Christ est bien et bel et bien présent lòske yo reyini pou yo kapab selebre Lekaristi le 8 septanm 1264 aprè Jezikri, Pap Urbain 4 enstitiye ofisyèlman fèt sa a ki se fèt Dye ke nou ap fete jounen jodi a. Se yon fèt kote ke legliz pwotestan li pa rantre ladan l, e paske li, jan nou di w la, se yon fèt purman katolik, nou konnen relijyon sa yo pa tèlman mele ansanm, nou konnen zafè relijyon an se yon tèt chaje, se yon pwoblèm, e pwotestan pa tèlman an akò avèk katolik, chak genyen e doktrin pa yo, ideyoloji pa yo, ki koz ke sa koze anpil pwoblèm nan kesyon relijyon an. Men lè m gade nan Jak premye vèsè 27, ebyen le Senyè l di, se pa kesyon de relijyon k ap fè l pran plezi nan men nan yon moun, men se vizite òfelen yo avèk vèv yo, se pote asistans ba yo, epi pa mele tèt nou nan vye bagay sal, nan kòripsyon k ap fèt nan mond lan. Se sa Jezikri mande nou pou nou kapab fè. Yon vrè relijye, se pa moun k ap goumen pou kesyon katolik, pwotestan, advantis, temwen de Jewova oubyen lòt, men se moun ki pa mele li nan vye bagay sal k ap fèt nan mond lan. Alò, nou vin wè ke se pa yon fèt ke lemond antye fete, se yon sektè, sitou se sektè katolik la ki fete fèt Dye a. Se youn nan rezon ki fè w ap gade lekòl pwotestan yo nan jou sa a, malgre lòt lekòl pa fè, pa fonksyone, men yo menm yo fonksyone paske fèt sa a, li pa revyen yo. Alò, se konsa bagay la ye. Petèt ou menm, ou ka toujou konn ap tande pale de fèt Dye, men ou pa t konnen egzakteman ki kote l sòti, ki orijin li, kòman l te fè pran nesans. Lontan, E fòk mwen di nou se yon bagay ki te pran lari lè yo t ap enstitiye li. Nou genyen de pè ki te avèk yon bagay nan men yo kòm yon egzanplè de Ekaristi a. Sa vle di ki genyen koup la nan men yo, pen epi diven anndan koup la. Epi y ap pase nan lari. Epi anpil timoun de bò lari ap voye woz. Menm jan mirak la te fèt la nan mès la. Ebyen timoun yo de bò lari ap voye woz pou prèt yo kapab pase. De bèl flè woz k ap voye pou prèt yo te kapab pase. Sa vle di se te yon fèt ki te vrèman grandyoz, ki te genyen anpil bote lontan. Men jounen jodi a, de jou an jou, fèt la pèdi anplè li. Se pa sèlman an Ayiti, men se sitou an Frans, an Itali sitou, kote ke bagay sa a te sòti, ebyen fèt la vin pèdi anplè ke l te genyen. Alò, fòk mwen di nou byen, Dieu est un Dieu omniscient, il sait toutes choses. Li se yon Dye ki pwoteje nou pandan tout tan, pandan chak, alò, chak segond, a chak enstan, Bondye ap ban nou sekirite. Alò, èske nou ka chwazi yon jou pou nou di sèlman se jou sa a pou nou met apa pou Bondye? Menm jan, e, m sonje m t ap fè yon diskisyon avèk yon byenneme, yon byenneme de jou sa a, m ap di, kesyon de mete yon jou pou nou selebre Bondye, Dieu se fête chaque jour. Dieu se fête chaque jour. Sa vle di chak jou nan lavi nou, nou dwe fete Bondye. Donk, m pa kapab ap maske avèk yon aktivite de fèt pandan ke pandan rès vi m, m ap fè sa k pa bon, m ap dezobeyi Bondye, epi lè jou a rive, fèt Dye a rive, epi m ap fè, swa m fè yon demonstrasyon pou m montre ke m ap fete Bondye. Non. Ou dwe fete Bondye chak jou nan lavi w. Se pa sèlman jou fèt Dye a pou fete Bondye, men se chak jou nan lavi w pou w fete Bondye. Ou dwe mete tout jou ke w ap viv nan lavi w pou w kapab glorifye Bondye, pou w rann aksyon de gras a Dye. Menm jan David di, Mieux vaut un jour dans tes parvis que mille ailleurs. Pito m pase yon jou kay Bondye ke m al pase jou m yo deyò. Paske kay, lè m kay Bondye, m santi m byen. Se sa k fè David di, Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Je suis dans la joie. Donk, David reyalize ke il y a de la joie dans la maison de l'Éternel. Donk, se sa ke nou te pote pou ou jodi a. Ebyen, fèt Dye se yon fèt ki dorijin katolik, ki te pran nesans swit a yon evènman ki te pase nan yon chapèl ke Pè Pierre de Prague t ap selebre yon mès, kote ke nan moman yo t ap prepare Ekaristi a, sa nou rele nan sektè pwotestan an la Sent Sèn, ebyen se konsa, pandan yo te nan yon moman de konsekrasyon, ebyen losti a, sa ke nou menm nou rele pen an, li te vin transfòme an de koulè, li te vin bay yon koulè woz, enben se konsa yo t ap wè tou de gout de san ki t ap tonbe sou nap ki te sou tab la. Enben se konsa pè a vin konvenki tout bon vre. Ha, la présence de Jésus-Christ, la présence du sang et du corps de Jésus-Christ, li la nan moman seremoni Ekaristi a oubyen nan moman Sentsèn nan. Sa vle di kisa? Mwen menm, mwen gen yon leson espirityèl mwen tire nan fèt sa a. Mwen gen yon leson espirityèl ke mwen tire, paske pa bliye ke legliz pwotestan, li dekoule de legliz katolik. Lè w di katolik, ou wè imakile, ou wè san tach. Se sa le mo imakile vle di. Katolik vle di yon moun ki apa, ki san tach, ki sen. Se sa le mo katolik. Se sa k fè la premyè relijyon ki te genyen sur la tè se te le katolisism. Se anndan l nou vin wè ke aprè kèlke bagay ke nou wè byeneme Martin Luther te vin wè k t ap fèt nan sektè a, nan sektè katolik la, yo wè moun yo, yo pa respekte vrèman sa labib di, y ap vini avèk yon seri de prensip ki pa nan bib la, jis pou fè lide pa yo pase, y ap pale de purgatwa ki pa nan bib la, y ap pale de anpil lòt bagay, se sa k fè l te ekri 95 tèz pou l te mete devan mur de la chapelle, la basilique Saint Pierre, ebyen pou te di mesye dam nou nan erè, sa n ap fè a se pa sa, ebyen se konsa, ebyen Martin Luther te vin fè yon refòm ki vin pote non la réforme protestante ki te pran nesans nan yon jou ki te 31 oktòb 1517. Se lè sa a nou vin pran nesans avèk legliz pwotestant. Sa vle di, anndan legliz katolik, se la legliz pwotestant te sòti. Paske lè w wè legliz katolik, ou wè de sèvitè nan tan lontan ki te avèk Jezikri, se yo menm. Yo te vin bay relijyon an pote non katolik, men se te de moun ki te genyen lè doktrin oubyen lè zansèyman ke Jezikri te kite, ki t ap fè pase, men malerezman yo te vin chanje bagay yo avèk de filozofi imèn, avèk de ideyoloji imèn ki vin koz ke sèvitè Bondye a, Martin Luther, te revòlte, li te fè yon refòm, jounen jodi a nou vin jwenn le protestantisme. Jan mwen di nou an, leson ke mwen tire, mwen menm antanke sèvitè de Dye, antanke kretyen, antanke sila ki p ap goumen pou zafè relijyon, men k ap chèche viv yon jan ki ap fè Bondye plezi, k ap chèche pa mele nan vye bagay nan mond lan, ebyen se sa objektif mwen, se sa misyon mwen. M pa la pou m fè diskisyon avèk pèsonn relijyon, okenn relijyon. Dieu m'a placé, m'a établi sur cette terre en tant que un serviteur, en tant que sentinelle, en tant que mandataire, en tant que ministre de l'évangile, pou m kapab pwoklame la bòn nouvèl ke w ap gade la a partout le monde entier. Ebyen, leson ke m tire nan bagay sa a, ebyen, antanke sèvitè de Dye, gen de bagay se pou nou kesyone, se pou nou mete li an kesyon. Gen de bagay ke nou pa ka konprann, gen de bagay ki rete mistè pou nou, se pou nou mete yo an kesyon, pou nou mande Dye dè prèv, dè prèv. Lafwa nou, se pou nou fè lafwa nou travay pou nou di, Senyè, je ne comprends pas cette chose, je ne comprends pas cet événement, je ne comprends pas ce phénomène. Fais-moi voir la réalité de ce phénomène. Se sa wi, le pè Pierre de Prague te fè. Li di, m ta renmen egzakteman wè èske le corps et le sang de Christ est réel nan aktivite sa. E vrèman li te wè le sang de Jésus, se li n ap bwè lè nou reyini pou nou kapab patisipe nan Sent Sèn nan. Le corps de Jésus, se li nou ap manje lè nou reyini pou nou kapab patisipe nan Sent Sèn nan. Sa vle di, ou menm ki ap pran Sent Sèn, se pou w pran l dwat, se pou w pran l byen. Se pa yon jwèt. Si w bwè san Jezi yon fason ki pa konvenab, endinyman, menm jan l di sa nan 1 Korentyen chapitre 11, si n ap manje kò Jezi endinyman, san nou pa egzamine tèt nou, san nou pa konnen ki rapò le sang de Jésus genyen avèk diven an, enben se yon kondanasyon n ap rale mete sou tèt nou. Se sa Lesenyè li te di nou atravè Pòl ki t ap pale avèk pèp Korent lan, li di nou se pou nou egzamine tèt nou byen pou nou kapab pa al kondane tèt nou. Paske yon moun ki pran Sentsèn nan endinyman, moun sa a li koupab paske l peche ni kont kò Senyè a, ni kont san li. E sesi yon moun ki koupab, ebyen, rekonpans li se lamò. L ap jwenn santans li. Donk nou pa ta swete ke w al resevwa chatiman Bondye akoz egzamine ou pa egzamine tèt ou. Ebyen jodi a, nou menm antanke kretyen, evènman sa a li menm, amèn. Se jodi a m fè dekouvèt sa a, se jodi a Lesenyè li ban m revelasyon sa a. Alelouya. Se jodi a Senyè a ban m revelasyon sa a pou fè konnen ke yon moun k ap bwè san li, k ap manje kò Senyè Jezi ki te brize pou nou an, endinyman, se yon kondanasyon ke moun sa a prale met sou tèt li. Moun sa a koupab, paske le corps de Jésus est réellement présent lorsque nou ap pran Sentsèn nan. Le sang de Jésus est réellement présent lorsque ou wè sèvitè Bondye a, li priye sou diven an, li priye sou pen an, li di, Amèn, Alelouya. Cette coupe est la nouvelle alliance. Cette coupe est la nouvelle alliance. Se anndan yon nouvèl alyans ke w ye. Pa blofe moun. Pa al chèche twonpe vijilans moun. Egzamine tèt ou byen. Paske le corps de Jésus, se li n ap pran. Se pa yon pen òdinè. Se vre, se lòm ki fè pen sa a. Men, gon priyè k fèt sou li, l sakre. Gon priyè k fèt sou li, l pa nenpòt ki pen. Li ka kokobe w, paske la parole de Dieu di nou nan menm 1 Korentyen 11, vèsè 30 jiska vèsè 34, li di yon moun ki pa egzamine tèt li byen, gen anpil malè k ka rive l. Premye malè, gen moun ki mouri. Gen moun ki mouri. Sa vle di mouri fizikman, mouri espirityèlman tou. Gen moun ki pran Sentsèn nan endinyman, enjisteman, yo mouri nan lespri yo, paske yo te pran Sentsèn nan mal. Dezyèm malè k ka rive yon moun lè l pran Sentsèn nan endinyman, moun sa a, l ap soufri feblès. Ou pa konn wè gen de moun, bon, petèt ou menm tou sa ka rive w deja. Se vre, ou manje byen, ou bwè ji, ou manje yo balanse, men ou gon feblès. Ou gon feblès nan lapriyè, ou gon feblès nan adorasyon, ou gon feblès lè ou vin nan kay Bondye a, nan tanp Bondye a, ou pa janm ka pran yon tan, ou pa gen apeti, e kòmsi ou se yon moun ki dezidrate, paske ou te pran yon sentsèn endinyman, san konsantman w, konsyans ou te di w non, men pou te fè moun wè, kounye a gade ki malè k rive. E twazyèm malè ki rive, se moun ki soufri maladi. Gen de moun ou wè ki malad jounen jodi a, se akoz yon sentsèn ke yo te pran mal. Ebyen, Seyè a vin pale avèk ou pou ou kapab pa pran bagay sa a, gwo seremoni sa a, pa pran l pou jwèt. Menm nan reyalite dyab la, seremoni yo konn ap fè chak minwi, envite moun sou tab, fè gran seremoni, bwè diven, e sou tab la konn gen san tou, konn gen kò moun, vyann moun. Alò, depi w plonje men w, ou manje vyann frè m, sa vle di ou ate. Se pa konsa mo a? Ou ante. Ante. M pa sonje le vrè mo, men ou vin re, ayayay, m pa konn tèm yo non, m pa konn slogan yo, e kòmsi ou vin fè pati, ou vin adere nan sosyete a. Ebyen se de menm si w pa, si w konnen ou pa dwat, espri yo ap detekte w. Y ap wè se yon trèt ki nan mitan yo. Si dyab ki dyab wi, li ka detekte si w trèt li, m pa bezwen pale w pou Bondye ki konn tout bagay. Sa vle di se pa moun pou fè wè. Se pa moun pou fè wè ke w dwat pou w ap vin pran sentsèn, pou w ap vin foure men w. Moun ki pou wè w la, li wè ke w pa dwat, pa pran l. Paske la présence du corps et du sang de Jésus est réellement dans la Sainte Cène. Pou legliz katolik, bon, m pa konn tèlman gran choz, men se sèlman sa m te ka di, katolik yo ki ap pran ekaristi, k ap pran losti, sèl sa m te ka di nou, mesyedam, pa panse se yon jwèt. Jan ke anpil moun di, yo di, relijyon katolik jounen jodi se relijyon dyab, se bagay moun dyab nèt, dyabolik nèt. Bon, mwen menm m Avèk sajès ke Bondye ban mwen, m p ap kouri di sa paske Dye twò elastik pou rive konprann. Bondye se yon Dye ki tèlman gen lanmou, m pa ka di ke tout moun ki nan legliz katolik ap pèdi. M pa ka di sa. E se si m t ap fè yon etid pou m wè ki moun ke Labib di ap pèdi, lè sa a m ka chita à la lumière de la Bible, avec des textes, des versets à l'appui pou m di, men ki moun ke Labib di k ap sove, men ki moun ke Labib di k ap pèdi, si gwoup moun sa yo, yo mete tèt yo, oubyen yo ap pratike sa ke Labib pa dakò, lè sa a, moun sa a deja konnen ke l se yon moun ki pèdi. Men si moun nan li menm, li ap fè sa Labib vle, li respekte Labib, li obeyi a sa Lesenyè mande, lè sa a, Bondye ap mete l nan vrè chemen an. M pa vin pale de ni katolik, ni pwotestan, ni lòt, men sèlman m vin pale w de la bonne nouvelle du salut, paske lè Jezi te vini, li pa t di l te vini pou yon kategori de moun, men li di l vini pou tout moun. Tout moun ki kwè nan li, tout moun ki kwè nan li. Amèn. Pawòl sa fò. Tout moun ki kwè nan li, yo va sove, yo va gen lavi ki p ap janm fini an. Se te ti live sa ke m te pote pou ou. M espere ke ou edifye, ou va kite yon kòmantè. Si w renmen travay sa ke nou ap fè a, ou va kite yon kòmantè. Jan ke nou anonse w li a, n ap priye Bondye paske gen kèk materyèl ke nou bezwen pou nou kapab fè live la rive pi byen, jwenn nou, yon fason aske pou nou kapab prezante w kèlke sit, kèlke andwa nan vil la ke ou pa konnen, nou bezwen prezante w yo. E sesi Bondye gentan mete sou kè nou pou nou ale yon kote ki rele Anse d'Azur. Nou pa pral la pou nou al fè yon live pou n ap moutre w, men nou pral la paske Bondye mande n pou nou al deklare pawòl lavi sou espas sa a, pou n al pwononse lavi sou espas sa a, pou n al deklare bòn nouvèl la sou espas sa a. Nou swete ke lè nou gen pou nou ale, w ap konnen e pou w kapab patisipe ansanm avèk nou kote w ye w ap gade a, pou w kapab deklare tou, pou w kapab fè deklarasyon avèk nou, deklarasyon de gè, deklarasyon pou nou dechouke vye espri, dechouke baka ki mare nou. Amèn. Dechouke movèzespri ki mare nou nan dlo, espri lasirèn, labalèn, espri twa fanm dEjip, tout espri pwason ki ret nan dlo. Enben, Lesenyè, li ban nou manda. Amèn. Li dekrete lapèmanans pou l voye nou patou kote, amèn, l ap voye nou pou nou ale fè travay li a. Alelouya. Paske pawòl Bondye a di lafwa c'est une ferme assurance. Mwen menm mwen kwè ke Bondye p ap voye m Anse d'Azur pou granmesi, se yon bagay ke l ap voye m al fè. Trè byento, m poko konn kilè, paske Seyè a, m konnen gen kèk bagay pou li ame m de yo, pou m kapab ale fè travay sa pou li. Ede m priye pou travay la kapab fèt pou la glwa de notre Seigneur Jésus-Christ. M ap ret tann kòmantè ou, pa bliye like, se sèl fason ou kapab ede m pataje bòn nouvèl la, ou menm ki se kretyen, ebyen paj sa li kreye pou ou. Nou sou YouTube osi sou menm non an, Bòn Nouvèl, ou ka al sou YouTube, ou klike Bòn Nouvèl epi abòne avèk nou. Alò nou poko genyen tèlman de videyo ki pou atire w vizyèlman, men genyen de mesaj ke Bondye konfye nou, nou mete disponib sou YouTube la, ou kapab al tande yo, byen ke la vizyon oubyen la vizyalizasyon pa tèlman anfòm, men n ap travay pou Bòn Nouvèl kapab yon platfòm de bòn kalite, yon platfòm de bòn estrikti. Ede nou priye, e si Bondye li menm li mete sou kè w pou kapab ede nou pwopaje levanjil la nan fason pa w, nan mwayen pa w, ou kapab toujou fè sa, e Bondye ap kontan ak ou, e benediksyon Bondye ap kontinye rantre lakay ou. Mèsi. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.